Yo pral lapide m pou sa m pral di an la, but rad pa sifi non papa pou fò atiran. Rad pa fò atiran non. Jodi an la, m vin ak 3 bagay ki pral fè w parèt pi atiran nan je m. Premye bagay ki fè w parèt pi atiran, posture. Anpil nan nou kanpe chita. Monte epòl ou frè m, kale lestomak ou, kenbe tèt ou. Ou parèt pi konfidan, pi atiran. Al fè diskisyon ak lasyans frè m. Dezyèm bagay ki fè w parèt pi atiran, souri w. Anpil nan nou tou ap kanpe dan, ou fè moun pè w, ou pa atiran. Antouka, mwen avèk ti moso dan m nan, m tou ap souri frè. Antouka. Twazyèm bagay ki fè w parèt pi atiran, odè w. Ou mèt te bèl gason dan blan depi w santi kabrit, ou bade frè. Antouka, n ap wè nan lòt videyo. Tchaw!